Ok, Mavo. Yeah. Wè kote mè la men. Ay chef la. Ay chef ko kwa sa wè nan la ya mè la. Yeah. Dio sa me la ya. Chef la kon fè. Me la ya. Nèk pa de pe yo, nèk gwo man nèk gwo nan yo, kote nèk yo kon a fè sikilasyon yo, kon a fè post la. Yeah. Kon a fè kon ba vè chauffeur bis yo, bis patik yo, tout bis pa de pe yo. Je di ay nou men kon fè sikilasyon la de la. Je di nou leve se chwa nou se ide nou deside nou di je di fò nou fè sikilasyon. Chef la go machine ka vin, na bloqué pour licence oui. Na pour licence, pour licence. E nou tne la ya yo di ya. Yeah. Ay kaka men. Circulation. Pa gen nan get men, je di ay nou tne la ya la. Ti ba dom nou e la gen moun. Get nan man nèg yo. On a yon kon sa bad boy ye, nèg yo baka pon la yo kembe nan otage nou sa men. Qui comme ici à bien tu vois dom E ti ba dom nou e la men. Sout pa de pe a, koto chef. où, frère? Koto nèg yo. Frère. Traverse machine nou, je di ay nou pon lan men ou la. Yeah. Yeah, e nou pon lan men ou jodi a la men. Et nous les ba yo. Yeah, nou pon po lan men ou la men. Yeah. Yo di a bad boy yo. C'est général oui boss là, ça c'est général. Nou pon la ya nan men nèg yo la. Yeah Ça men. c'est général. Yeah, nou pon la ya nan men grap ya yo men. Sans sa yo. Grap ya yo. E bi tet fwet men. Yeah.